djaz la fè, kounye a, ou pa depanse, pa egzanp. Lè djaz la fè 10, 20 mil dola, ou panse kòmsi li ta dwe ba w pil kòb. Non. Paske tout depans, èske w konnen, èske w konnen depans yo? Ou pa konnen yo. Fè yon djaz, se pa yon bagay ki fasil non. Kenbe, fè djaz la se yonn, kenbe l la se yon lòt bagay. Tande Gazzman ankò, an nou tande, tande, n a tande. M gon rezon ki fè m pase entèvyou sa aswè a. Ann ale. Ki vle fè djaz. Mwen menm pèsonèlman, e tankou kesyon sot poze a la, yo di mèt djaz, se mèt djaz k ap fè kòb, se mèt djaz k ap dès, k ap fè dat. But m panse ke si nèg yo se mèt djaz k ap fè djaz, e k ap fè kòb, nèg yo pa janm wè depans yo tou, ok. Kòm se mèt djaz k ap fè kòb, men m kwè tout nèg ta renmen fè kòb. Fè djaz, fè yon djaz. Fè djaz pou fè kòb tou. Ou konprann? M panse ke si w wè se mèt djaz k ap fè kòb, m pa gen pwoblèm yon nèg ki te, ki te, ou, e pa kesyon metye ou travay, ou al, ou al, ou al nan lòt branch. Ou al nan lòt branch, pa gen pwoblèm. Men si se mèt djaz k ap fè kòb, pa al kondi truck. Fè yon djaz. Mwen menm m ta vle tout nèg nèt fè djaz. Tout nèg kòmsi tout mizisyen ki panse se mèt djaz k ap fè djaz, fè djaz. Mwen menm, m fè 3 djaz. M fè Design, m fè Nu Look, m fè Disip. M fè Disip. Men pandan m p ap ba w manti, e sa m pral di a la Richie konnen l. Paske mwen m se yon nèg ki gon tanperaman tan pou m, tan pou m sòlda nan paradi. M prefere m prefere wa nan lanfè. Se tanperaman m. Tan pou m sòlda nan paradi, m prefere wa nan lanfè. Sa yon nouvo slogan. Wi, se konsa m ye. Men brother, ou wè fè djaz ou wè jounen jodi a brother, m p ap ba w manti. Si yon nèg ta ofri m pou m fè yon lòt djaz ankò, bon, mwen menm gason k ap di sa, bon m ta prefere, bon m ta pi prefere kounye a wi. Ou wè nan fiti kòmsi afè fè djaz ankò. Si m pa nèg kòmsi m ta do, si m ta gon chwa kòmsi m ta do nèg ki t ap vin nan biznis lan la kounye a brother, nan afè fè djaz, bon m ta pi prefere jwe nan yon djaz. Kòm yon nèg ki fè 3 djaz. Kòm yon nèg ki fè 3 djaz. Paske sa m ap di a la ki konnen ki poko konnen kòm mèt djaz. Responsablite w gen sou tèt ou brother. W ap fè li nan, li nan, li nan. Richie w ap ri. The other way around. Richie, se Dady, men kesyon Polo sot poze la, li. Jan parese. Jan m te konn travay lontan, m pa travay konsa paske m di a Maes e ou l ye paske ou wè Richie, m konnen misye, misye gen anpil bagay, misye gen, misye gen bagay nan men l. Sa misye, tande. Èske n tande? E pa manti. An kounye a ou panse Richie alèz la paske album pral sòti tout pèp la bon ou wè depi album nan pa bagay tout moun yo pa menm bezwen konnen anyen menm se Richie nou genlè konnen fon djaz antouka. Menm jan Gazzman gen bagay nan menl. Non lè map di o nivo de responsabilite se lè w responsab on djaz mizikalman. Se pa yon jwèt. Ankou dèfwa mwen menm ka pèmèt map dòmi men misye podyab wè misye nèg ki gen dwa fèk leve la e se pa paske misye vle ou konprann. Li te di m konsa ke li tèlman gen pwoblèm gen moun ki jis sot Ayiti, li te bay randevou. Misye non non. Richie. Se sa. Kòm Dechock la fè yon djaz. Ok Gazzman. Richie m remèsye w men pa telefòn li jwenn epi pou di m lap vini. Di nèg yo kite Chock la fè yon djaz. Se sa. Kòm se kòb nou konnen nap fè, nou pa jis fè de tout nèg yo kite Chock la fè yon djaz vin fè kòb. Mwen menm si m fè 3 djaz deja ankò si m ta gen chwa petèt m pral nan yon djaz. Si m ta gen chwa pou m fè yon lòt djaz ankò, m prefere al nan yon djaz. Alò, Jan w wè Pipo sot di w la. On nèg nan nivo Gazzman k ap pale, on nèg mezanmi, si ta gen posibilite pou ba yon djaz ankò, li t ap prefere al nan yon djaz, li pa nan, li pa bay. Nèg yo genlè kòmsi m ta di w fè djaz se tete manman. E pa gen woulib ladan l tou. Pa gen woulib pou vann yon machandiz ki ka rive touche moun, se pa jisteman yon bagay ki fèt pa konsa. Ok. Maestro toujou la. Ok, ann kite sa. Dezyèm videyo n ap a woule ankò pou nou fini aswè a. Sa, sa.